Yo, sa k te pase 1804 menm? Sa vle di konesans jeneral ou anvi fè la? Wi, men. Apre, kòman w di kesyon an? Sa k te pase 1804? Apre 1804? Wi. 1805 ki vini, monchè. Sa k la? Bon, sa m kenbe nan tèt mwen menm, wi, m ap ba w la. E bon bè, wi. Yo, ou fò nan biyoloji, men. A, youn nan animal m pa twò renmen l non, apa. M pa renmen. E mwen kwadipèd? Kwadipèd? Pa manti bay, men. Kervens! Yo! Kervens! Ah! Bon sou misye jodi a. Sa jan m bezwen nonm sa, wi, sa. Nè boule m nan syèl papa. Bon sou li mezanmi. Plen bouda l jodi a. Blende misye a poud jodi a. Fò m benyen misye a poud jodi a. Fè misye konnen. Misye pran pòz malfektè. Li pa vle kite moun fè lajan. Sèl li k ka fè lajan. Li bay li lakay li. Ouvè mouda l. M ap plen bouda misye a poud jodi. Boule. Gèt manman. Pete l. Ya. Boule. Mete l pou l pa. Lè l pase pou l ka pran byen. Sa misye ap fè la? Bon, m pa ka di non, baz mwen. Men kòman yo rele bagay sa ankò? Misye pa konn, e pa poud l ap met la pou moun? Misye se yon bon ti malfektè wi menn. Bon, gen sa pou mwen di l ankò. Epi, gwo vandredi sen misye vin fè bagay sa la? Ah, ah, ah. Gwo jodi vandredi sen? Ah, misye genlè se youn nan nèg ki te touye Jezi yo an ale. Non monchè nèg. Misye malfektè byen fwa menn. Sen Nikola, w ap ban m jistis mwen a misye kanmenm wi. Rès bagay yo nan men w. Rès, tout rès bagay nan men w. Kòman nou ye? Kòman nou ye la? Nou anfòm wi. E sa, kòman sa ki atè a ye? Sa w ap fè la? On farin frans li ye wi. On farin frans wi. On farin frans w ap mete atè a la? Wi, on farin frans. Poukisa sa w fè a bon? Sa w konnen? Granmoun lontan yo toujou di m sa. Lè w gen yon farin frans lakay ou, wè l fè anpil tan, li fè anpil tan nan depo a, lè w ap eseye l pou w ka fè labouyi bay timoun yo. Ou vin teste l devan pòt. Ou vin teste l atè a. Ou vin teste l atè a. Tankou depi foumi pa vin ladan l, konnen l pa bon. Men depi foumi vin ladan l, li bon. Nan ka sa la menm, w ap mal pou jwenn bon analiz paske la pa gen foumi. W ap ka gentan jwenn fomi wè si l bon non. Non, ou konnen. E chè isi. Pou sa ap gaspiye farin konsa. Mezanmi, piga yon poud w ap met atè a non. Kiyès ou vin poudre la? E pa poud, on farin frans li ye. On farin frans? E pa poud. E farin frans. Enben, se yon bagay ki senp. Yo toujou di lè farin nan pral gaye, li bay sant mi, ou wè sa nan sant li, nan sant li, nan gou l. Wi. Yon bagay ki senp, mwen menm. Ou ka pran sant li pou wè kòman. Non, pa bezwen enkyete w non, gade, konn sa w pral fè la mwen la? Ou ka fè yon ti goute l. Ou wè, gen yon ti gou amè l pa bon. Yon bagay ki senp, ou pa bezwen mete l atè a non. M pa bezwen goute l kòmandan. Wè la, ou non te ni malfektè. Sa k pral fè w la, lwa pa rekonèt li. Èske li vin ka fize misye la? Oh, lwa vòlè li. Si lwa vòlè, se yon malfektè. Misye se malfektè li. Enben, dan se ka la baz mwen, se swa ou goute bagay sa devan nou, oswa nou fè sa ou konnen ki pi fasil la avè w. Ale non, fè vit non, goute, goute, goute farin nan. M ap goute kòmandan, m ap goute. Kòmsi m wè w tranble. Ou pa bezwen pè, e farin ou di monchè, ou pa bezwen swe. Ban m brase pou ou. Ban m brase pou ou, byen brase. M brase pou ou. Gade, fè tchèk la. Rapid. A monchè kòmandan m yo, a monchè kòmandan m yo. On poud farin li ye, eseye m ap eseye. Mwen non sa l ye, m tou teste l, mete l nan bouch ou. Zanmi m bezwen deplase wi men. E fè rapid. On ti farin ou fè nan bouch ou. Pran dezyèm ponyen. E misye ap swe. Ala gen ki t ap swe la konsa. Ou strese? Alèz. Epi deplase w la. On farin misye vin tcheke men epi misye ap tcheke farin nan pou tranble l. Ti malfektè sa yo. Men malfektè pran lari a wi, nan peyi a nan men nou wi. Si yo pa fè lwa pou bagay sa yo, y ap fin kraze peyi a nèt wi men. Antoulèka nou fè misye manje poud li a. Mwen moun kè si fòkè. Men banm bon bagay ou a non men talè. Oh! E pa moun sou bay men.